Jodi a mwen vin pale nou de Wendyy, orijinalite l nan rap kreyòl. Debi lè l ap fenk kòmanse. Wendyy s on moun ki saj, ki cool, ki respekte moun. E konsa tou m gen move kote m, chak moun gen bon kote, yo gen move kote. M respekte moun, m afektye, m janti, m janti. An gwo, an gwo ann di Wendyy, Wendyy s on ti nonm ki saj. Saj. Misye pral rantre nan rap la, li pral enpresyone anpil anpil atis. Epi piblik la, li pral tou pran piblik la pou li menm. Epòk sa, nou pap bliye ke Fantom te ap briye anpil. Albòm Fantom se Fantom rap kreyòl, Fantom te dirije sa. Epòk la Wendyy pral vin enpoze l nan rap kreyòl la. An nou swiv. Poukisa yo rele w wa? Paske m pa konnen, m tande tout moun se wa, se king. Yeah. Se pa rapò a jan m parèt la. Jan m parèt la, m eklate an 2010, kote te gen Barikad, Rockfam. Pou yon rapè te soti kote w soti la pou monte konsa, l pa t fasil. Se pa rapò a sa, e m pa t vrèman gen yon staff dèyè m ki t ap push mwen vrèman, ou konprann? Se pa rapò a sa ki fè ke gen yon patnè nan antouraj mwen t rele Mackendy. Lè m fin blow up an 2010, kounye a la pandan m ap pale avè l, li di, yo, s on bagay king ou fè la, s on wa w ye wi menn, pou soti la pou al blow up kote w blow up la, la nan mitan 2 gwoup sa yo k ap byen mache la nan moman la, s on bagay epi m tou kenbe non an. Depi lè a, se men king nan, men king nan, men king nan. Men king nan. Yeah. Ann tande, ann koute Franco Love ki pral moutre nivo vibe Wendyy gen e nivo efè ke l fè sou piblik la. Maten w leve w tande ken ten ten trak sa pral agase egri nan tout stereo. Humm lari a cho. Kot piti sa soti? Non Gwadloup wi non nèg Leyogàn wi nan mezanmi. BPC cho kou vè lanp, Dèlma 2 ap mande kot misye soti. An nou al koute Kenay ki pral bay avi pa l sou fenomèn Wendyy a. Ou menm, ou wè ke mistè pa l la li ki gon plis atant lè l ap sòti? Non, pa gen anyen tankou Wendyy. Ah, pa fè sa. Pa gen anyen. Istwa, tout moun viv Wendyy a, de debi jiska, tout moun nèt. De premye ti videyo, s on Peugeot, bon Renault, m pa konn si s on je l te ye, misye te bò l. Tout moun viv, tout moun fanatik Wendyy. Tout moun fanatik Wendyy. Kòmsi, ou ka yon lòt kan. Men ou fanatik Wendyy. Se menm jan avèk Drake, tout moun fanatik Drake. Ou mèt avèk Kendrick Lamar, ou fanatik Drake. Paske nèg la pa ka gen 15 an l ap ba w hit aprè hit aprè hit aprè hit. Ou konn refren yo, ou konn mizik yo, pou w pa fanatik li, enben, kisa, de kisa n ap pale la? So se pa menm bagay la. Men m panse ke fò Wendyy monte stage, man. Moun yo swaf li. Fanatik li yo pa jèn ankò. Trè byento yo p ap ka vini. Pral gen timoun, marye, bagay. Fòk misye ba nou yon konsè omwen, yon konsè. Kèlkeswa vil li ye a, moun ap vwayaje al wè misye. Epòk sa pa t konn gen kenn atis ki te konn rape tankou Wendyy. Wendyy vini avèk orijinalite l, li fè plas li sou makèt Ayiti a, epi stil ego trip la, misye vini, li fè tout, li mete tout atis nan kouri. Epi tout atis pale de li, li fè non l, epi li chwazi mete King devan non l. E li pwouve sa. Ann koute Majeste. Panse w ka etenn mwen tankou panse ou ka trese van. M pa janm pa satisfè fan mwen, m pa janm desevan. Pou nèg k ap bif yo, an nou di, an nou tande yon dènye pawòl Wendyy te di nan premye sezon albòm 3 li a. Patat, rap kreyòl te mouri m vin fè l tounen atrak. M pran chak kritik m fè tounen atak. Tèlman m enfliyanse rapò renmen an m fè l tounen makak. Pou moun ki di Wendyy se sèl joure l joure sou beat yo, sèl sa m ka di, stil de rap sa se ego trip li ye. Li pa dirèkteman joure men se stil la ki mande sa. Donk, guys, sa se vrè rezon ki fè Wendyy di li se king epi li pwouve sa nan diferans li epi li enpoze l sou makèt la. Lapè.